Sa a, li deranje on pakèt moun ki pa t kwè ke se pi bon fason an, ok, pou ta pe jwenn yon solidarite pou Mikaben. Li te ka fèt diferan lòt fason. Men kesyon jodi a, ap rele, voye mande sipò, voye lajan, de pitit Mikaben, mezanmi anmwey, sa ou pral manje demen maten, anmwey, kisa k ap vini yo, anmwey. Men pa bliye, Mikaben mouri deja. E timoun yo ap viv, e y ap viv. Mentnan, nan nivo ke peyi a mete Mikaben, mentnan m panse ke gen de moun ki kwè ke nivo sa li twò ba, kòmsi ap pase sou Facebook, pase sou rezo sosyo, ap mande yon bakòp. Mezanmi ban yon bakòp paske timoun yo pa konn sa y ap gen pou manje demen maten. Bon, antouka, sa a, se yon souflèt tou pou la mizik ayisyèn. Donk si Mikaben nan nivo l te ye la, e ke jodi a li mouri, antèman poko menm fèt, epi kounye a pou fanmi an ta prevwa ke pitit li ka an difikilte. Ekoute, nou menm ki se atis, fò n poze tèt nou kesyon. Konprann byen. Nou menm ki se atis, madam, mesye, fò nou poze tèt nou kesyon. Donk, biznis ke n ap fè a la, donk, poukisa n ap fè l? Yè swa, m te gen chans pale avèk yon avoka, yon zanmi nou isi a. Li di m, Louko, li se jounalis paske li te nan lekòl Adi Jean Gardy, yon trè bon lekòl de referans. Li te kòmanse travay nan radyo. Men, li di m, Louko, m di misye, o, ou se jounalis wi, men poukisa ou pa kontinye fè radyo? Li di m, Louko, ban m di w yon bagay. Lè m gade moun k ap pale nan radyo a, lè m gade tren de vi yo, lè m gade eta yo, e de moun ki pa kanpe sou anyen, li konprann klèman ke wout sa p ap bon pou li. Paske moun ki sanse devanse l yo, lè l gade antouraj li ki nan radyo, li gade nan ki mizè moun yo ye, nan ki mizè jounalis ye, jounalis k ap mache avèk yon grenn sandal, pantalon chire, jounalis ki pa menm kapab jodi a bay pitit avèk madanm yo manje, epi yo se de jounalis. Li di m, Louko, lè m gade tou sa, mwen di, travay nan radyo pa pou mwen. Donk se sa ki sosyete a wi. Jodi a atis yo fò n poze tèt nou kesyon. Paske si Mikaben nan nivo l te rive la, ok, 20 ans de carrière prèske. Li poko menm antere. Pou jodi a fanmi an pratikman enkyèt pou avni pitit jiskaske gen youn ladan yo k al fè yon paj Facebook pou mande lajan pou Mikaben. Nou menm antanke atis ki nan biznis sa a, fò n poze tèt nou kesyon wi. Si n ap gade nan tan ki pase yo, de gwo atis, pandan yo t ap viv sa yo te ye, e lè yo mouri sa yo kite. Se yon bagay grav wi ki ap pase la, madanm mesye. Se yon bagay grav. Antouka, donk fineray Mikaben, donk y ap chante le 6 novanm a Miami, an Florid. Epi pou les funérailles nationales, il n'y a pas encore de date. Pwobableman n ap konn dat la d'ici cette semaine, donk a l'émission Matin Débat. M enterese konnen rezilta otopsi a. M espere ke fanmi an vrèman ava pataje donk enfòmasyon sou otopsi a avèk peyi a. M enterese konnen rezilta donk otopsi e kadav Mikaben nan pou n ka konnen jisteman de kisa ke Mikaben li menm li mouri, kisa anfèt ke yo relve anfèt de kadav la. Mentnan, e selon la famille de Mikaben, l'annonce a été faite donk sou paj ofisyèl atis lan, fineray Mikaben ap chante Miami le 6 novembre 2022. Nou konnen ke deja le ministère de la culture te deja pwopoze pou ta genyen des funérailles nationales pou Mikaben, pou Mikaben. E n te di isi an, èske se yon fineray ki pral fèt san kadav oubyen avèk kadav? Men finalman, la famille a décidé justement de retourner le cadavre de Mikaben, le corps de Mikaben en Haïti. Donk, m pa konnen èske kò a ap rete. Antouka, li klè ka mentnan, aprè la date du 6 novembre, fò nou konnen ki dat ke Ayiti, jodi a, donk nou pratikman donk chwazi pour les funérailles nationales de Mikaben. Le secteur musical haïtien, donk kòman yo menm yo wè kesyon an, e jounen nasyonal sa kòman li pral pase? E gen anpil atis la, donk vrèman k ap fè de kòmantè sur les réseaux sociaux, e gen anpil omaj ki rann a Mikaben, donk à travers le monde, e an Ayiti pare pou rann yon dènye omaj donk a Mikaben dans le cadre de ces funérailles nationales ke jiska prezan poko gen dat. Gen, men m p ap ba nou manti, e gen de moun ki trè desi. Gen de moun ki trè desi. Ki panse ke se pa la meyè fason si yon moun ta swete bay yon solidarite donk a Mikaben également sa famille? Èske jodi a tou la famille est donc en situation pou l ap frape pòt pou mande koudmen? Antouka, sa deranje anpil moun e sa desevwa anpil moun, anpil moun, anpil moun. Antouka, c'est une initiative familiale, se fanmi an k konnen, men m swete tou ke yo konnen ke.